Sa k gen, Chrisley? E pa, ou konnen m di w m bezwen w, e pa m ye, e sèl mwen genyen. Fò m ka pale avè w? Ebyen, ou ka pale. Ou pa t bezwen di m e sèl ou menm m gen, m te konnen dat m fè w. Ou pa t konnen m gen lòt timoun. Ebyen, ok. E papa, yon demwazèl m te gen m t avè l, yo mete l deyò. Mwen, e la, pale m bagay la byen. E la m gen. Pale m bagay la byen. E la m gen, m ap mete l la, papa. M pa konn sa w panse. Bon, Christo, èske w te konnen m konn pale avèk Alatwal? Ni ap pouse pitit Anatwal menm. M pa konn pale Anatwal tou non papa, e pitit Anatwal m konn pale. Bon depi w a pitit li. Anatwal pa zanmi m tou non. Depi w a pitit li Christo se avè l ou ye. Mwen avè l. Christo men non sèlman mwen Christo, ou konnen m pa t pale avè Anatwal, m p ap pran pitit Anatwal mete bò kote m. Papa w ap oblije, w ap oblije paske l prèske. Sa li klè. Li prèske antre. Kòman li prèske antre a? Li prèske. Kòman li prèske antre a Christo? M gentan pran l papa, l pa ka ret nan lari non. Kòman li prèske antre a Christo? Ebyen Christo ap mete m deyò? M pa di sa non papa, m pa di sa. Ebyen Christo ou konn kot ti dam nan ye? Men papa, m te di l prèske, sa vle di m gentan mete l kanpe yon kote la, e repons ou m t ap tann. Ebyen nou pa ka kite l nan lari. Ooh Jezi ooh Kounya la yon sèl pitit fi a m genyen m pa konnen ki bò l ye nan moman n ap pale a la m pa konnen ki bò l ye men papa pran l li mete l deyò nèg alatwal sa li menm tout jan w eksplike l li ta ka bay timoun nan chans li ta ka vin fè timoun nan zanmi l yon fason pou Omwen, li ta wè si timoun nan ta ret lakay la pou nou jere sa. Li pran timoun nan, l mete l deyò. Men kounye a m pa konn kote pitit mwen an ye. Jezi! Ooh! Bondye! M santi se zantray mwen k ap rache. Madanm, kouman w chita la e m pa jwenn anyen lakay la? Kouman sa? Ou pa konn nan ki tristès m ye la non. Menm si sa ui kouman w fè figi w pal pal konsa. Yon sèl pitit la nou genyen ou pa pè ou pa krent ou pran l ou mete l deyò ou fè moun pou li ou pa t wè kòman ou t ap fè lodyans dèyè l. M pa nan koze pitit la non e vant mwen cho afè vant m ap regle kounya la. Non monchè non fò w ta santi w jennen. Yon sèl pitit la nou genyen. Mwen m pa konn sa w ap di a se li k te bezwen al jwenn nòmal w ap wè la m gentan tande la e li kot bòy la la l anba mouche l wi. Se sa l te bezwen. Se pa konsa pou wè l, se pa konsa pou konprann bagay yo. Men franchman, m twouve w vrèman egzajere. Kounye a w ap pale de manje, w ap gen kè pou manje manje sa a. Kouman m pa manje a? Ou menm fè ti figi w pal pal tankou se tete manmèl bèf la. E mwen menm pa pa manje. Ex mwen poko mouri non li la wi li la m ka flank tounen a ex mwen tou m flank kite w. Bon ki mele m, ou pran pitit la w mete l deyò kisa w pap fè? Sa w di alò w ka fè l vre? On sèl timoun nan nou gen ou pran l ou mete l deyò, sa w pap fè? Men franchman, Enben e se sa l m te pa di w bezwen pap li manje jwenn men li. jodi a mwen m pap fè manje pa. Man, talè m ap fè w al lakay la pou w al wè si w ta bouyi yon grenn fripi. Talè. M pap manje jodi a ban m kwaze pye m. M pap manje. Kounye a la, tout kòb m ba ou fè kolomi avèk li. Fè kolomi. Bon yon sèl pitit la nou te genyen nou tap fè ekonomi pou avni l men w pran l ou mete l deyò. M pa senp non, m pa senp m di w. M pa senp. Kounye a kòman w pral santi w? Si w pa vle soumèt menm jan avèk tifi a, m ap flank ou deyò menm jan avèk li. Ah, sa w resi pa kapab. Kouman m pa kapab la? E mezon sa lè m t ap bati li, e se dlo ou t ap bwote. Se dlo te bwote. Men kanmenm omwen m te fè yon travay. Oh mwen m te fon travay, m te bay, m te bay sanm. Mwen kredi fè tout afè m. Mwen kredi fè tout afè m. Son travay li ye. Son travay li ye. E l di m bay kouraj mwen. E sa k fè m pa, tout pale anpil sa ou wè w ap pale a la, se nève m poko nève. Ebyen w mèt nève. Se nève m poko nève wi. Ou mèt nève. M pa konn sa w rete pou nève non. Epi m fin pale la. M fin pale wi. M fin pale m di w. Sheila, dat m ap chèche w la vye lè w chita. Chèche w monte w pou kisa lè w chita pou kò w? Bon, m ap panse. Panse kisa Sheila? Ou pa kontan? M santi m kontan la men ou pa kontan pou kisa w ap panse? Ou konnen, m ap imajine m lè konsa lè m te lakay mwen. M t ap pi alèz. M alèz wi men lakay mwen se lakay. M konprann lakay ou se lakay ou sèt men pa bliye Kounye a mwen, m jwenn sa m te bezwen an, m santi m alèz, m kontan. Ou jwenn sa w te bezwen, sa vle di se yon bagay ou t ap tann, e pa sa? Non, e pa sa, bebe, tande. So, ou konnen m renmen w, m di sa deja. M pa vle mal. Ou konnen m renmen w tou, Chris, ou pa menm bezwen di sa. M konnen, bebe, men se jis pou m fè w konprann pa gen rezon pou w tris. Ou konprann sa m di w la? Piske w renmen m, m renmen w, nou ansanm kounye a. Ou konprann? Sa vle di, nou mèt di nou ka kòmanse vi nou. Imajine w, Krizo, si m te lakay mwen lè konsa, m t ap gentan manje. Ok, bebe, m konprann. Epi tou, m t ap chita avèk manman m, nou t ap pale de tout et de rien, m sonje manman m. Bon, petèt si l p ap panse avè m menm. Wi, baby, men pa bliye yo mete w deyò deja. Si yo mete w deyò, se paske yo pa t vle w. Men manman m pa t janm dakò ak papa m. Kòm se papa m ki gason, se li ki pot pantalon, li oblije aksepte ansanm avèk li, men. De tout fason, fò m kreye mwayen, fò m kreye yon fason but pou m ka chèche pale avèk manman m paske pou l ka al jere m yon fason paske m p ap kapab. Non, so ou ka toujou fè sa bebe, men mwen jan m te di w la, pa gen anyen k ap chanje. So m te gentan pwomèt ou, m pa pwomèt ou lavi kòmsi yon vi kòmsi yon vi de luxe, m di w sa. So men m pwomèt ou cheri avè m. Yo, nenpòt sa m manje w ap manje bebe, men gade la, men papa m, papa m bon lakay mwen, papa m gentan byen aksepte. Èske ou wè papa m kòmsi ba w move jan? Non, li pa gen anyen kòmsi. Ou wè sa m di w la? Mwen m poze yon ti jwèt pou m bon men ou wè m kare nonm konsa pou m parèt tèt ou. M pa fanm monchè bèt bon, ou pa ka di m bagay sa monchè. Bon, ou konnen w pa fanm w ap. Non sa se bagay derespektan sa ye. E sa k fè depi lè m wè ou resevwa tifi a latwal la, m gentan wè se yon nèg enserye w ye. Kòman enserye? Enserye ye monchè. A latwal pa ka fout ti sanzave a deyò, ou menm ou fout ranmase l. O bon, ti pitit la renmen avèk pitit mwen. Li renmen pitit ou, men ki wa ki te renmen pitit ou e mèt bòy. Ok, wa imajine w, a latwal ki se papa e tout manman l, yo kanpe yo fout sanzave a deyò paske l ap regle bagay tout. Gade, bon ti nèg ou la la, li fout li plonmen nan gade tonè kraze ti mèt bòy, ou mèt kwè m l ap fout lagongòs nan kòlèt li. Sa e paske gade, yo fè m konnen se lè chen wi pa kouche. Sa sèvitè fè m konprann la mesye? Ou pa t konn sa? Ou pa t konnen? Monchè sèvitè mwen, se nan bouch ou sèlman m tande bagay sa. Tifi a renmen avèk pitit gason m, se nòmal pou m pran l, pou m mete l lakay la. Èske m te ka kite l nan lari a? Ou pa t ka kite l nan lari a. Bon, papa l ki papa l flanke deyò epi ou menm ou te. Sa se afè papa l. Papa l panse yon jan, m panse yon jan. Enben papa l panse yon jan. Papa l pa panse menm jan non. Enben bon moun nan ki mèt afè l flanke kenbe l konnen ou menm, ou menm. Gade, ou menm se nèg enserye w ye papa. Enserye w ye. Kote misye jwenn mo sa? Enserye w ye. A enserye w ye monchè. Gade depi w mò ka aksepte. Enben sèvitè al mete l deyò lakay la. M pa ka mete l deyò lakay la, li pa vin lakay mwen. Bon, se pa papa w ki pwoblèm nan non. Ou konnen jan de vi sa yo m pa abitye ansanm avèk yo deja. Sa vin koz m gen du mal pou m. Koman sa m Bebe, ou pa bezwen fin pale. So, m konnen ou poko abitye. Ou fenk, nòmalman ou fenk vini, gen de bagay m konprann, ou konprann, m wè ou gentan mete w aleka, so m pa renmen sa, m pa renmen sa piske m pran w kounya, so m panse ke sa ap mye. Ou wè sa m di w la? E deja ou konn sa, ou sipoze kwè nan mwen menm jan m kwè nan ou tou. Ou konprann? Menm si ou di se pa papa m ki pwoblèm nan, men ou pa gen rezon pou w tris. Ou pa gen rezon pou w tris paske ou konnen l p ap fè m byen. Mezanmi, m apèn, tou nòmal. Bon, so. M renmen sa, m renmen sa, m renmen. So, fò w fè kè w kontan, baby. Byen, menm jan m kontan. Ou wè lè n t ap pale talè an? So, m pa t. Poukisa? Paske m potko jwenn repons m te bezwen nan. Men kounye a, m panse ke tout sa m te bezwen, tout sa, ou konprann? E ofiyamezi tou, w ap alèz baby. Men baby men, ann antre non, m wè w vin la sou yon pil wòch, e m pa renmen wè, ou deja ap tonbe, m pa renmen non, non. Wè wè moun ki pa gen kay menn, yo toujou sou moun wi papa. Moun ki pa gen kay sou moun. E a sa vle di, mwen, mwen, mwen. E menm jan tou moun ki pa gen manje toujou ap di moun grangou. Wè, wè, wè papa, ou t ap di m serye, se kounye a ou menm ki deserye papa. Ou deserye, m panse w t on nèg serye papa. Mèt bòy ou pa gen dwa sa gade, ou wè kote granmoun ap fè granmoun, kote granmoun ap pale, ou pa gen dwa sa menm. Sèvitè mesye. Ou pa gen dwa sa. Kòm monchè, m pa gen ni dwa pou m di w anyen ankò, m gentan wè se yon nèg serye w ye, ou se yon nèg ki pa gen lespri, e m p ap ba w manti, w ap wè kòd ap mare w, kòd ap flank mare w. Bèf m ye, Enben, ret la pou wè, ret la pou wè. Kòm sa pa ka flank mete nou nan kòd, mwen menm, m jete m, m jete m, men m p ap ba w manti, men m p ap ba w manti nèg an. Si se te frè m ou te ye, m t ap fout w yon bèl kout baton, e m t ap fout mare w kou krab. Enben, kòm m pa fò, m byen kontan. M t ap fè w kite lach. M byen kontan. M t ap fè w kite granmoun dezalòd. Enben, al lakay la. E m p ap ba w manti, m gen pou m fout fè alatwal fout mare w kou kab, tande. Enben, al lakay la. Ni ou ni alatwal, m fout fè nou fè yonn. Bann frekan, sèvitè frekan, mesye. M pran yon ti pitit met lakay mwen menm. Sèvitè vin di yo m te dwe kite l nan lari. Sa frekan sèvitè frekan mesye. Misye fout fè moun ap pipi menn. Misye fè pipi a fini menn. Bòbòy! Kot Bòbòy fè la mezanmi? Kot Bòbòy la? Depi maten m ap mache chache l la m pa ka wè l. M ap rele l, m pa ka tande l. Bon mwen m pa konn kote l ap mache koute konsa non.